Bonjou, bonswa ou bòn nwi. Sa pral depann ki lè n ap tande MFSE. N ap jwenn lekti nou pou jodi a nan. Jowèl chapit premye vèsè 1 a 20. Men mesaj Seyè a te bay Jowèl pitit gason Petwèl la. Nou menm vye granmoun yo, koute byen. Nou menm ki rete nan peyi Jida a, louvri zòrèy nou. Èske nan tan pa nou osinon nan tan zansèt nou yo bagay konsa te janm rive? N a rakonte pitit nou yo sa, yo menm y a rakonte pitit pa yo sa, lèfini pitit yo menm va rakonte l bay moun k ap vini apre yo. Sa jenn ti krikèt yo kite, gwo krikèt yo devore sa. Sa gwo krikèt yo kite, ti chini devore sa. Sa ti chini yo kite, gwo chini devore sa. Leve non, bann gwogè, kriye non! Nou menm ki renmen breson, pete rele paske pa gen rezen pou fè diven nivo pou nou ankò. Yon lame krikèt atake peyi nou an. Yo gwo nèg moun pa ka konte yo. Dan yo tankou dan lyon. Kwòk dan yo tankou dan femèl lyon. Yo fini ak jaden rezen nou yo. Yo manje tout pye fig frans nou yo. Yo wete tout kòs pye fig frans yo voye jete atè. Branch pye rezen yo rete kanpe tou blan. Nou menm pèp la, nou mèt plenn tankou jenn fi rad sak sou li k ap plenn lanmò fiyanse l. Pa gen grenn jaden ni diven pou fè ofrann nan tanp Seyè a. Prèt yo, sèvitè Seyè a nan lapenn. Tout jaden yo blanch, tè a nan lapenn. Tout pye ble yo fin mouri, pye rezen yo cheche, pye oliv yo rabouri. Kiltivatè yo pa konn sa pou yo fè. Moun k ap okipe jaden rezen yo ap plenn paske yo pa gen ble, pa gen lòj, tout rekòt yo pèdi nèt. Pye rezen yo ap cheche, pye fig frans yo ap mouri, pye grenad, pye palmis, pye pòm, tout pye fri nan jaden yo fin fennen. Pa gen moun ki gen kè kontan ankò. Nou menm prèt yo, mete rad sak sou nou, pete rele, nou menm k ap sèvi devan lotèl la, mare ren nou. Ale nan tanp lan, pase nwit lan ak rad sak sou nou. Nou menm k ap fè sèvis pou Bondye m nan, nou nan lapenn. Pa gen grenn jaden, pa gen diven pou fè ofrann nan kay Bondye nou an. Bay lòd pou yo fè jèn, rele tout moun vini, sanble tout chèf yo ansanm ak tout moun ki rete nan peyi a nan kay Seyè a, Bondye nou an. Rele nan pye Seyè a. Ala yon gwo jou, papa, jou Seyè a pa lwen rive. Se jou Bondye ki gen tout pouvwa a ap vin kraze brize. Jou sa a ap bay gwo lapenn. N ap gade konsa, rekòlt nou yo ap disparèt devan je nou san nou pa ka fè anyen. Pa gen kè kontan, pa gen fèt nan kay Bondye nou an. Grenn yo plante yo rete anba tè, kay depo yo fin kraze, galata yo vid, pa gen rekòlt pou mete ladan yo. Zannimo yo ap plenn, bann bèf yo pa konn kote pou yo ale, yo pa jwenn manje nan savann pou yo manje, ata mouton yo ap soufri grangou. Seyè, n ap rele nan pye ou, paske sechrès la fini ak jaden zèb yo. Ou ta di se dife ki boule tout pyebwa yo. Atò zannimo nan savann yo ap rele nan pye ou, paske tout larivyè yo sèch nèt. Dife boule tout zèb nan savann yo.